Shalom, shalom, Sè Fabienne ki avèk ou yon lòt fwa ankò. This is Sister Fabienne Registry. I'm happy to be with you. Bien-aimé dans le Seigneur, mwen kontan pou mwen avèk ou. Se toujou yon plezi pou mwen, pou mwen avèk ou. Mwen di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sa ke li ye nan lavi m, pou sa ke li fè nan lavi m, e nan lavi ou menm tou ki toujou gade videyo yo, ki toujou pataje ak yon fanmi, ak yon zanmi, e jan mwen toujou di, si ou toujou tande, ou aplike sa ou pa konprann, ou ale dan lapriyè kote papa w, mwen garanti w ou va gen yon etènite ki byenerez, ki p ap jamè malerez. Ankò yon fwa, se sè Fabienne ki avèk ou nan yon lòt videyo. Mwen di Bondye mèsi dèske li ban m opòtinite mwen kapab ap pale pou li toujou. Jodi an, byeneme, m ap fè swit a yon live ke mwen te fè nan Facebook, kote ke mwen te ap medite konsènan pasaj sa ke mwen twouve nan Mak 9, apati de vèsè 38 a 41, men mwen te vrèman mete aksan sou vèsè 40 lan, ki di ke tout moun ki pa kont Kris, Kris ki menm ki di sa, tout moun ki pa kont li e pou li ke li ye. Mwen te pale de sa, men m ap fè swit a menm videyo sa. Jan mwen te di an, frè ak sè m yo, mwen di w ke nan pasaj sa nou wè trè klè, kote ke disip yo te apwoche, pa bliye se Mak 9, apati de vèsè 38 jiska 41. Jan mwen te di deja, disip yo te avèk Kris, pandan ke yo te avèk Kris, yo di Kris ke yo te wè yon nonm ki t ap chase demon nan non l. Yo te anpeche l fè sa. Kris te reponn yo pou yo pa fè sa, paske tout moun ki pa kont li, se pou li yo ye. Mwen te atire atansyon nou nan videyo mwen te fè 2 semèn pase yo, pou mwen te fè nou konprann ke tout moun ki ap travay pou Leseyè, menm jan Kris di, se pou li ke yo ye. Byenke byeneme nou konnen trè, trè klè ke nan plizyè lòt pasaj ke Kris mansyone ke gen moun o dènye jou ke ki va di l yo te konn fè tèl bagay, yo te konn chase demon sou non l, li va di yo mete yo deyò, li pa t janm konnen yo. Men sa ke mwen vle atire atansyon a sa jodi a. Mwen vle fè w konnen, dans le ministère, Bondye pa bay okenn lòm dwa pou li anpeche yon lòt moun egzèse yon ministè sou non li. Ou tande sa? Bondye pa bay okenn lòm dwa. Se pa paske Kris pa konnen genyen moun k ap vini sou non l, k ap itilize non l pou yo, pou fè pwòp afè pa yo. Kris konnen sa trè byen. Paske Kris se Dye ke li ye. Li toupwisan. Li konnen tout bagay. Li li kè w, li konn panse w. Li konn moun ki vini nan ministè yo avèk bon entansyon, ki pa vin regle afè pèsonèl yo, men ki vin fè travay Papa yo tout bon vre. Kris konnen sa. E se youn nan rezon ki fè ke mwen di w, li konnen sa, men li pa bay okenn lòm. W ap gade pou wè, li pa di disip yo pou yo anpeche l fè sa. Premyèman, premye bagay ki te nan lespri disip yo, paske nèg sa k t ap chase demon an, li pa t fè pati de disip yo ki t ap suiv Kris. Mwen vle fè w konnen ke dan. le plan de Dieu. Tout moun Bondye rele, tout moun Bondye, tout moun ki ap sèvi Kris, tout moun ki asepte Kris kòm Mèt e Sovè yo, ou dwe fè yon travay pou Kris. Ou pa bezwen yon pastè, ou pa bezwen yon evanjelis, Ou pa bezwen yon apot, ou pa bezwen yon doktè, ou pa bezwen gen oken tit pou travay pou le Senyè. Paske Yahweh le Tout Puissant, li ap tann fwi lakay chak kretyen dwe bay fwi, dwe donnen. Se pa paske nèg lan pa t fè pati de moun ki t ap swiv Kris yo. Si m ap pran yon egzanp avè w trè klè, anndan yon asanble, se pa tout moun ki yon pastè. Se pa tout moun ki yon evanjelis. Se pa tout moun ki yon apot, ki yon doktè, ki yon pwofèt kèlkonk. Men tout moun kapab egzèse yon ministè pou Dye. Gen moun ki nan usher an. Gen moun ki kapab nan gwoup de priyè la, ki gen don de priyè. Se pa paske l pa fè pati de disip la, se ke l pa ka travay pou Bondye. Se sa Kris te vle fè yo konprann. Se vre, li pa fè pati de 12 disip yo. Li pa fè pati de 70 yo. Men li kapab travay pou le Senyè. Sa se yon pwen mwen vle soulinye avèk ou. E dezyèmman, jan ke mwen te di w la, oken lòm, Bondye pa bay oken lòm pouvwa sa a pou anpeche yon moun k ap fè yon travay pou Bondye pou anpeche l fè l. E menm si w te konnen moun nan se te yon gwo magouyè ke l te ye, menm si w te konnen moun nan se te yon moun ki te petèt nan non l ap site, ou pa ka anpeche l. Ou konn sa k fè sa? Paske Bondye li menm gen randevou avèk li. Nan Matye 7, anpil pral di Senyè, men sa yo te konn fè, l pral di l pa t janm konnen yo. Men jodi a, mwen pral wè avèk ou Matye 19, Matye 13, eskize. M pral li pasaj sa a pou ou ki nan Matye 13. Matye 13. M ap kòmanse apati de vèsè 24. Il leur proposa une autre parabole et il dit, Le royaume des cieux est semblable à un homme qui a semé une bonne semence dans son champ. Mais pendant que les gens dormaient, son ennemi vint, sema de l'ivraie parmi le blé et s'en alla. Lorsque l'herbe eut poussé et donné du fruit, l'ivraie parut aussi. Les serviteurs du maître de la maison vinrent lui dire, Seigneur, n'as-tu pas semé une bonne semence dans ton champ? D'où vient donc qu'y a-t-il de l'ivraie? Il leur répondit, C'est un ennemi qui a fait cela. Et les serviteurs lui dirent, Veux-tu que nous allions l'arracher? Non, dit-il, de peur qu'en arrachant l'ivraie, vous ne déraciniez en même temps le blé. Se pasaj sa ke mwen te vle wè avèk ou jodi an. Frè ak sè m yo, jan mwen di yo, jan mwen di deja, men sa. Jan mwen di deja, bien-aimés dans le Seigneur, ou wè menm entansyon disip yo, menm mo anpeche an, retounen ankò nan menm pasaj sa a. Menm jan ke mwen te wè l avèk ou, lè disip yo te wè nonm nan ki t ap chase move espri an. Kounye a nou vin wè ke nan pasaj sa, nan Matye 13, vèsè 24 jiska 29, mwen li avèk ou, kote ke disip yo, yo konnen te gen yon bon semans ki te plante. E vwala ke lè plant lan vin ap grandi, kounye a yo vin dekouvri ke gen livrè ladan l ki pa vrè ble. Ki men sa ke yo poze Kris? Èske ou vle n al rache yo? Se sa k fè mwen te di w deja, menm lè ke ou konnen yon pastè ki gon asanble, menm lè ou konnen yon moun ki ap egzèse yon ministè, ou konnen li ta gen kèk bagay l ap fè ki pa bon, ou pa kapab anpeche l fè sa l ap fè an. Paske ou pa mèt levanjil lan. Men mèt levanjil lan, Kris li menm, mèt levanjil lan, li gen yon tan ke li fikse pou sa. Li gen yon tan ke li fikse pou sa. E si mwen ta li vèsè 30 la avè w, li di, Laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson. Kris konnen se pa tout moun vrèman vre k ap di Senyè, Senyè k ap rantre nan wayòm nan. Kris konnen genyen k ap chase demon yo sou non l vrèman vre, men ki p ap rantre. Paske yo pa fè volonte. Yo pa fè volonte Papa l tout bon vre. Ou ka te yon predikatè. Kris te konn ap sèvi avè w. Ou te yon pastè, Kris te konn ap sèvi avè w. Ou ka vin rive nan yon wout. Kris lage w. Ou kontinye ap travay. Gen anpil moun ki kontinye ap jwenn levanjil la atravè ou menm. K ap rantre nan wayòm nan, men ou menm ou p ap rantre paske ou vin sòti nan volonte Papa a. Kris konnen sa. Menm lè Kris konnen sa, menm lè li di w men kòman w ap rekonèt yo, men li pa ba w pouvwa pou anpeche yo kontinye travay. Se sa l di disip yo. Lè disip yo vin remake livrè a nan mitan ble yo, e yo etone paske yo konnen se te yon bon ble ki te seme. Semans sa a, lapawòl, wi, levanjil. Kounye a la pou nou vin wè ènmi an rantre. Li konnen se pa tout moun vrèman vre. Gen anpil moun ki anndan asanble yo se ènmi an k mete yo. Gen anpil moun k ap egzèse ministè se ènmi an k mete yo. Kris konnen sa. Men èske Kris te bay disip yo lòd pou t al kanpe yo nan travay yo t ap fè an? Non, l pa t janm fè sa. Èske ou menm lidè nan tan sa a, menm lè w konnen yon lòt lidè k ap fè bagay ki mal, èske Kris ba w otorizasyon pou w al kanpe l? Non, l pa ba w otorizasyon. Paske gen yon lè, gen yon pòt Kris pral kanpe, pral bare l. Gen yon pòt Kris pral kanpe. Tande. Laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson. Et à l'époque de la moisson, je dirai aux moissonneurs, arrachez d'abord l'ivraie et liez-la en gerbe pour la brûler, mais amassez le blé dans mon grenier. Jan mwen di an, byeneme, Kris konnen gen livrè, men Kris pa ba w dwa, menm lè w konnen l pa ba w dwa pou al kanpe l. Li pa ba w dwa sa a. Se travay pa l li ye. Paske gen moun, pa bliye w se òm, tande, ou se òm. Gen moun ou ka wè, ou ka panse l pa de Dye, poutan l de Dye. Se sa k fè l pral di disip yo, non pa fè sa. Paske pandan w pral derasine livrè an, ou ka derasine ble tou. E pa bliye, ban m di w yon bagay ki bèl nan levanjil. Pa bliye, ou ka wè frè entèl, sè entèl, pastè entèl, evanjelis entèl, ou ka wè l yon jan jounen jodi an. Ou ka vle pou w al kanpe l, men w pa konn kiyès l ap ye. Ou pa konn kilè l ap repanti. Ou pa konn kilè l ap rive sou jenou l pou l lage kò l atè, pou l rele devan, pou l rele devan Yeshua, pou l di m santi m pa kapab. Pou l di men feblès mwen. Pou l pran konsyans de eta l. Ou pa konnen l. Ou wè l jodi an, ou pa konn sa k ap rive demen, ou pa konn fiti. Se Dye ki konnen. Li ka yon livrè jodi an, ou ka konnen l nan yon bagay ki pa bon. E demen si Dye ve, li ka repanti. Epi Bondye kontinye itilize l. Temwayaj li pral mennen anpil lòt moun rantre. Ebyen frè ak sè m yo dan le Senyè, jan mwen te di an, se te swit a live ke mwen te fè nan Facebook. Mwen pa fè live nan Facebook souvan. Paske le Senyè pa ban m dwa pou m fè live souvan. A chak fwa li enspire m. A chak fwa Espri Yahweh pale nan mwen, dirije m pou m fè yon live, mwen fè live. Mwen gen kapasite, Bondye fè m gras. M te kapab nan live, fè priyè. Men Bondye pa ban m sa. Paske anpil live sa yo, se yon kesyon de vant. Men travay Yahweh ban m fè an, l pa yon travay vant. E sa t fè si w fè pati de moun ki vant ki dèyè manje Yahweh sèlman, ou p ap renmen videyo sè Fabienne yo. Paske sè Fabienne travay Yahweh ban m fè an, se yon travay ki gen pou wè avèk sali, avèk nanm ou. Se bèl bagay pou al renye nan wayòm nan avèk Kris trè byento. Gen anpil bagay Yahweh revele nou. Men m ap fè efò pou m wè kòman m te kapab poste videyo pi souvan. Tankou de, m gen prè de 2 semèn depi m te fè live lan. Men jan mwen di an, mwen te wè avèk ou nan Mak 9, vèsè 38 a 40, Kris te di disip yo, tout moun ki pa kont li, se pou li ke yo ye. Menm lè Kris konnen genyen k ap vin sou non l, men li pa t di, li pa t di disip yo pou te anpeche l fè sa. Mwen te wè avèk ou nan Ak 19, kote ke 7 pitit gason Seva, e 7 pitit gason sa yo, kote ke yo te wè apot Pòl ki t ap chase demon, yo te vini, yo, pou yo, y ap di, nan non Kris, apot Pòl lan, espri an te devore yo. M te wè sa avèk ou. Men jodi an m vle fè w konprann. Bondye pa bway bay oken moun, oken òm, pouvwa, otorite pou anpeche yon lòt moun egzèse yon travay pou Leseyè. Se li menm, nan tan make, nan lè rekòt lan k ap fè sa. Ke Leseyè beni w. Ke Lesenyè fè gras. Se.